Gon eleman k fè w trik on lè, epi w di, a e pa ni lang ou ni ekriti w. E pa ou k te fè l? E pa mwen k te fè l. Non, anfèt, se mwen k fè tout sa. Se ou k fè l? Se mwen k fè tout sa. Kouzin mwen pa pale franse. Ok. Ok? Men li toujou ap eseye pale franse. Ok. Li voye yon voice note franse pou mwen. Epi kounye a m di, ah, m al tweet, paske li retweet li, paske l konn se avè l m pale, e li reponn mwen. Men mentnan, tweet la gen dwa tonbe nan yon kontèks. Epi, yo pran l. Egzakteman, epi se lè sa m ap tande, oh, apa m tande w te reponn entèl. I'm like, men, m pa nan bagay sa ankò, sa fè lontan, so why tout sa k fèt yo toujou. Bon. Imajine w, ann pran yon senp egzanp. M gen plis ke 2 zan m pa nan bagay sa ankò. Nèg la te marye. Li gentan kite madanm ni, li avèk yon lòt fi. Pou chak tan yo pale l de yon fanm, se mwen tout moun wè. Se lòt fanm, lòt fanm yo genlè pa gen pa wè. Yo pa fanm. Non men, ann serye. Se kòmsi m ta di w, mwen se yon etènèl, e kòm se premye mennaj li e dènye mennaj li. M pase chòt ki vin jwenn mwen ki di m men ki pawòl ki di nan mizik la. So m di, m pa kwè ki rapò sa gen avè m, piske e kòmsi m ta di w Guy Wewe fè yon mizik, li nan kont ansanm avèk Sègo, epi m di, oh Guy Wewe bon bagay wi, mizik lan bon, epi yo di e mwen ki deklanche. Se kòmsi m di kèt men, se kòmsi m pa ka sipòte ankenn lòt moun, kòmsi si m te zanmi Guy Wewe m pa zanmi l ankò, whatever moun ki anfas Guy Wewe fò m ta tou. Oubyen whatever moun ou sipòte, otomatikman l anfas moun ki ènmi w lan. Egzakteman. Men se pa sa l ye monchè, nou nan yon endistri mizik, kòmsi mwen m se yon atis, lè m fè yon bagay tou, kèlkeswa moun nan sipòte m, ou konprann sa m di w lan? So m pa wè ki rezon ki gen pou yo di ke se mwen ki deklanche yon bif. Se pou m montre w ke Rutshelle la vin tèlman enpòtan a yon nivo ke kèlkelanswa sa k pase toujou fò l toujou retounen sou Rutshelle. Gen de ti bagay m wè sou Twitter, ti repons enplisit, gen ti repons enplisit m wè k ap bay, wi m wè w ap bay. M wè bagay yo, m pa egare. Non men m son moun, m toujou sou Twitter, pa tout tan se pa mwen. Tout tan se pa mwen. Gen de lè Elise. Rutshelle, m pral sou yon sijè ki sansib. Moun ki renmen w. Wi, Sègo ki renmen m anpil. Alò, Rutshelle, jodi a gon bif, jodi a, enplisitman. Ou sonje m te di w konsa, Rutshelle la RUTSH. I'm sorry. Go ahead, go ahead, go ahead. Wi, gon bif enplisitman ou endekse nan bif sa a. E genyen de bagay ki pase, kòman w konprann reyalite sa a? Anfèt. Paske ou se eleman, m ka di, santral ki deklannche l la. Enplisitman, m ka di l konsa. Non, men m wè l, m swiv aktyalite sou Twitter, menm si w wè m pa tweet. Men m wè, m wè tout bagay. M pa panse ke, men sa m panse. Pou bif la, m vrèman pa konn kote l sòti. Paske se tankou m ta Ou pa tande mizik yo? Kiyès nan mizik yo? Tout. Gen m tande, gen m pa tande. Ou pa tande Zokoko? Sa k fè m tande l, se paske anvan mizik lan soti, te gon. Tanperaman latrin nan, se aprè nan mizik. Non, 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 ann di sa. Li di w ke nan entèvyou a ke l pare jiskaprezan. Moun ap rele m vre, m p ap bay manti. Men èske se yon moun konsa k ap mache chak tan l jwenn yon ti espas pou l di yon tenten sou ou, li di l, ouvèteman, tout moun aplodi l, ou panse w pral monte stage a yon moun konsa? Non, la, sa, gen relasyon pèsonèl, gen pwofesyonèl. Non, men mwen, je te dis, pwofesyonèl ou pa, gen de limit ou pa dwe depase. Gen de bagay, menm si yo ofri w 1 milyon dola, ou p ap fè l, non. Wi, m dakò avè w, men la ou se yon atis. Mwen menm, sa. Non, non, men di w, ou se yon animatè. Ou se yon jounalis. Gen de bagay yo di w ki wewe, men 1 milyon dola m bezwen al kouvri tèl evènman pou mwen. Wi, sa, si l pa ale nan filozofi m, si l pa ale nan lojik sa m ap pwomote, m pa prale. Egzakteman, cho sa pa ale nan filozofi m ditou. Se pa paske m gen yon pwoblèm pèsonèl avèk moun nan non, se yon gran atis k ap fè yon pakèt bagay menm jan mwen tou m ap fè yon pakèt bagay. Èske se pou sa misye te di? M pase tankou tout lòt moun ke l te pase yo. So, why? Non, men sa montre ke w pa yon moun òdinè. Se sa sa vle di. Non, men, menm si m pa yon moun òdinè, gen de bagay ke ou a yon moun ou te avè l l ap fè, yo pa pral sonje, moun yo pa vrèman sonje m ankò. Paske madanm li te tèlman pran rezo sosyo a, se yon bagay anraje. E poukisa si yon moun pale se mwen pou sonje? Non! Ou konprann sa m di Non, petèt paske ou toujou an vi. Men lòt dosye m ap touche avè w, se ke m pale a Roody. Jodi a nou pa ka pale Rutshelle san n pa endekse Roody. Il n'y a pas sorte. Non, non, se vre nou pa ka. Paske eleman deklanchè popilarite w ki pa fè moun dekouvri talon plis, se bagay w a Roody a. Misye di m konsa nan yon entèvyou, gen plizyè moun ki ba l, m ta gou ou pa reponn, ou fè kòmsi w pa wè l, men m konnen w wè l, ki di konsa ke yo ban nou kòb, yon chèk an blan pou nou siyen montan nou vle pou nou fè yon toune ansanm, ou pa dakò. Èske se vre? Ban m yon egzanp. Yon moun w ap di gen tanperaman latrin, ou pral bezwen monte stage avè l? M ap ap di la w ap rete la. Chante ap ret chante. Sa k renmen bay ap toujou bay. Ou menm w ap toujou nan mande. M ap repete l ti pa ti pa l ap ka mache. M konnen w kontan w monte avyon pati w pati w pa vwayaje. Ou p ap jwenn respè si lè w antre w pa di onè. M pa bezwen okenn èd ti milat.